Sa k ap fèt Deta News, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l. E sa fè lontan nou pa jwenn news nan men Deta News, nou te gen yon ti pwoblèm teknik, men nou rekòmanse la ankò, nou retounen pou bon. Bon, nou gentan konn sa k ap fè aktyalite a la mezanmi, deyò a la se Shabba avèk Djakout. E nou konnen nan festival mizik Ayiti an, te gen yon ti ensidan kote Shabba te fè yon ti pale anpil avèk Polo nan show Guy Wewe a. E nou tout konnen sa k te pase a. E nèg Djakout yo te pran desizyon pou yo mete Shabba deyò nan djaz la. M p ap di deyò non. Men yo te pran sanksyon kont Shabba. Men kòm se deyò yo te mete l. Paske gen anpil nèg nan HMI la k ap di yo te mete Shabba deyò. E jiskaprezan nèg yo pa di ke yo te mete Shabba deyò, men yo te pran sanksyon kont Shabba. E nou menm nan Deta News, nou pa vin pale anpil, se news nou vin bay, nou pa vin voye moute. E kote bagay la ye a, se la nou bay li. E jan n ap gade nan postè a la, e Shabba ki tou fè bak la, tankou yon krab zayen, tankou yon krab, li kite Djakout. E li kite Djakout, l al fè ekip pa l. Konprann? Djaz la rele Ekip. Sa se ekip pa Shabba. E nou tout konnen kisa Shabba reprezante anndan Djakout. Wi, nou tout konnen kisa Shabba reprezante anndan Djakout. Èske sa pral pote yon fòs kote nan Djakout Number One? E èske ki benefis nèg yo ap jwenn avèk ekip sa Shabba fè a? Bon, jan nou tande a, jan nou tande a, se konsa bagay la pase. Bon, kounya la, kiyès ki pral reprezante Djakout Number One avèk Ekip nan New York? Paske nèg ki reprezante Djakout Number One nan New York la, se bon zanmi Shabba li ye. Se Shabba t te fè misye antre nan Djakout avèk Ti Reji, se nèg, de nèg sa yo te mennen misye anndan Djakout. Èske Shabba pral dakò pou misye toujou nan Djakout oubyen Shabba pral rale misye pou l antre nan Ekip? Nou poko konnen. Se sèl Shabba k ka reponn kesyon sa. Nou menm nan Deta News, se news nou vin bay, nou pa vin pale anpil. E nou wè figi Steeve Khé parèt nan Ekip, nan djaz, nan nouvo djaz Shabba a. E nou tout konnen ke Shabba avèk Steeve se bon zanmi nèg yo ye. Nèg yo toujou rete kole, nèg yo toujou rete bon patnè. Atout Steeve te kite Djakout. E mwen menm m panse se yon bèl gòl l ap ye. E sa fè m ka di sa paske ey, Djakout ka jwe san Shabba e Shabba ka jwe san Djakout. E m panse l ap yon plis pou biznis la e pou biznis konpa a paske nou tout konn kisa Shabba ka fè e nou tout konn kisa ekip Djakout la ka fè tou. E nèg yo anonse e soti yo avèk yon mereng kanaval. Aprè kanaval la, e n ap jwenn nouvo mizik. E mwen menm sa m met nan tèt mwen, èske Ekip p ap bloke kèk pòt pou Djakout? Lè m di sa, paske Shabba se yon gran li ye. I mean, li te ye nan Djakout. Ti Reji se yon gran li te ye nan Djakout. E Steeve ankò, nou konn sa Steeve konn fè nan Djakout avèk mizik li yo sou albòm Djakout yo. E nou menm sou Deta News, se news nou vin bay, nou pa vin ranse nou menm, se nouvèl la nou vin lage nan kòlèt ou. E menm jan n ap di l, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a fè yon lòt moun wè l. E nouvèl sa a tonbe, nouvèl sa a gaye, ann ret swiv pou n wè kisa Ekip pral bay. Paske gen yon pakèt bagay, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay, ekip Shabba a prè pou yo soti ansanm avè yo. E gen kanaval k ap vini, gen mizik k ap vini, e jan nouvèl la tonbe, mwen menm nan bòn sous, e antèn mwen ban mwen, e nan bon ti mamit, ke Shabba te gentan gen yon albòm prè. Sèl sa l pral fè, se bay Steeve Khe pou l chante. Sa vle di la, nan kèlke mwa, nou pral jwenn albòm Ekip la. Nan kèlke mwa, nou pral jwenn albòm Ekip la. E m panse nèg yo ka fè Ekip la pran yon lòt level. E l ap pran yon lòt level. E ann swiv! Se te ansanm avè w, se RJ sou Daytime News. E pa bliye like, subscribe, pataje videyo a fè yon lòt moun wè l. E nou gen nouvèl k ap vini toujou. E nou menm se animatè pa w RJ sou Daytime News. Se news nou vin bay, nou pa vin bay fo news nou menm. Detay!